Gen pouvwa lè w rete poze, yon pouvwa ke moun souvan souzestime. Nan yon mond ki chaje bri, kote tout moun vle mete pwojektè sou yo, kote tout moun vle jistifye tèt yo, Bondye li menm, li toujou ap chichote, rete poze. Se pa paske li vle siprime vwa w, se paske li vle anplifye vokasyon w. Lè w fokis sou tèt ou, lè w soti nan kawo mond lan epi antre nan prezans Bondye, li kòmanse yon travay anndan w ke mond lan pa kapab wè, yon transfòmasyon an silans. Jan de chanjman sa yo pa bezwen anons, yo revele tèt yo nan lè ki la pou sa. Yo parèt nan karaktè, nan disiplin, nan fwi ou pote. Pafwa, pi gwo fòs ou se pa nan sa w di, men se nan sa w pa di. Se nan retni, se kapasite pou kenbe lang ou nan bouch ou pandan tout zantray ou ap mande w pou bay repons lan. Lè ego w ap fòse w riposte. Men gen yon sajès ki soti bò Bondye ki di, silans kapab yon zam, yon boukliye, yon demonstrasyon matirite espirityèl. Lè w kòmanse fokis sou tèt ou, sou kwasans ou, sou relasyon ak Bondye, ou pa enkyete w ankò de moun ki ap gade, moun ki ap kritike, oubyen moun ki ap fè konparezon. Ou reyalize kous pa w rele w pa w, pa gen moun ki ap kouri l nan plas ou. Menm jan ak yon atlèt ki ap prepare yon evènman, preparasyon yo toujou fèt an prive, an silans, nan solitid. Bondye souvan travay nan fènwa avan li pote rezilta a nan limyè. Pa kite nesesite pou fè yo wè w bloke devlopman w, paske gen sezon Bondye ap kache w, se pa pou pini w, men pou prepare w. Ou ka santi yo pa wè w, yo souzestime w, yo pa ret sou ou. E si se sa menm Bondye vle pou kounye a? Fokis sou tèt ou pa vle di w egoyis si objektif lan se pou w grandi, men pito se yon bagay sakre. Ou jis soumèt ou pou Bondye itilize w, se yon posti pwisan. Lè w kite Bondye itilize w, ou pa bezwen batay pou montre lòt moun sa w vo. Rezilta yo ap pale pou ou. Lapè w ap pale pou ou. Silans ou ap pale pou ou. E lè moun vini ak opinyon, kesyon, jijman, lespri w ap konnen ke se pa tout vwa ki merite repons. Se pa tout bagay ki merite enèji w. Se pa tout ensilt ki merite reyaksyon. Bondye se defansè w. Lè w fokis sou sa li predestine pou ou, pa gen tan pou distraksyon ki vini sou fòm deba. Pa gen tan pou soti nan liy lan pou fè moun ki pa konprann vokasyon w plezi. Fokis sou tèt ou. Rete an silans. Nan yon mond ki chita sou bri, pale anpil, opinyon san fen, yo fè nou kwè pale fò se kichòy. Plis yon bagay fè bri, nou gen tandans kwè se bagay serye. Plis yon moun pale anpil, nou panse li konnen vre. Plis yon moun poste, plis nou panse nou dwe imite yo. Men sa se yon ilizyon ki gen danje ladan l. Bri pa toujou vle di pouvwa. Souvan, se jis distraksyon ki degize an bri, an volim. Anpil moun souvan konfonn poze ak feblès. Lè w rete an silans, gen moun ki panse w pa gen anyen pou di. Lè w pran distans ou, yo panse w bese lèbra. Lè w pa okipe yo, yo panse w fè defèt. Poutan, rete poze pa vle di ou pa gen lide, ou pa gen fòs oubyen ou pa gen objektif. Men pito se yon siy kontwòl ak entansyonalite. Rete poze se yon siy fòs. Se pa rijisman lyon an ki fè l domine, men se konfyans li gen nan tèt li. Ou dwe konnen kiyès ou ye e kiyès ki mèt ou. Rete poze pa vle di rete pasif. Li pa vle di ou rete pa fè anyen. An reyalite, rete poze se youn nan pi gwo pozisyon ou ka pran, espesyalman lè w ap tann repons Bondye. Sa mande kouraj pou rete poze, espesyalman lè anndan w vle reyaji, lè w anvi pran defans tèt ou, demanti malpalan yo. Men, rete poze vle di m mete konfyans mwen nan moun ki wè sa m pa ka wè yo. Mwen respekte le temps de Dieu paske m pa gen kontwòl sou sa. Mwen kwè se pa vwa m ki ap korije sa, men pito men Bondye. Se pa san rezon li di poze, konnen se mwen menm menm ki Bondye. Vèsè sa pa ekri pou lè tout bagay kalm, li te ekri pou moman batay, kawo ak ensètitid. Paske se nan mitan tanpèt la li mande plis kouraj pou rete poze. Se lè tout bagay ozalantou tèt anba e ou chwazi rete tèt frèt, san panik. Sa a se pouvwa. Ou pa bezwen ap mache pwouve sa w vo, ou pa bezwen reponn tout akizasyon, ou pa oblije antre nan gè mo. Lè w rete poze, ou bay Bondye espas pou li mennen vwa w kote ou pa kapab. Lè ou rete poze, ou soumèt ou devan Bondye. Se tankou w di, Bondye, m p ap kouri pran devan al pale. M p ap kite perèz oubyen ego mennen m. Nan yon kilti ki rekonpanse vitès, rete poze se yon desizyon radikal. Li kont kouran. Li distenge w de lòt yo. Moun ka pa konprann. Yo ka mande poukisa ou rete silans. Yo ka menm mal entèprete poze w la kòm feblès. Men, ou menm ou konnen nan silans lan gen yon bagay ki ap prepare. Pa nan nivo eksteryè, men anndan w. Lespri w ap vin pi klè, lespri w ap anrasine, disèneman w ap vin pi file. Jan de fòs sa a pa soti nan ou, li soti nan prezans Bondye. Lè w rete poze, ou kapab tande sa bri yo vle anpeche w tande. Mouvman Sentespri a, koreksyon, enstriksyon divin yo, lapè ki depase entèlijans lèzòm lan. Asirans ki di ou pa bezwen pale pou Bondye tande w. Lè ou rete poze, ou pa kouri pou batay la, ou jis antre nan yon fòm batay ki pi wo. Ou kite Bondye batay pou ou. Ou refize pran nan pyèj. Ou konsève enèji ou ak lapè ou. Paske se pa tout bagay ki merite atansyon. Pafwa fòs sanble ak silans, pafwa se deplase san w pa goumen pou genyen batay la. Se rete kwè valè w pa nan sa w di a, men se nan moun w ap devni an. Mond lan ap kontinye ogmante presyon pou pale, pou fè prèv tèt ou, men ou pa oblije okipe yo. Ou ka chwazi yon lòt wout. Ou ka chwazi rete poze. Rete poze kapab ba ou fòs ke okenn bri p ap janm kapab ba ou. W ap jwenn klate ke kawo p ap janm kapab ofri w. W ap devlope yon entimite ak Bondye ki sèlman posib si w rete poze. Transfòmasyon pa fèt nan bri. Li pa bezwen anons ni pwomosyon, ni deklarasyon piblik. Vrè kwasans enteryè a fèt an silans. Lè foul la disparèt, lè aplodisman yo kanpe, lè opinyon yo tounen silans. Se nan jan de moman sa yo, lè w poukont ou ak difikilte w yo, kesyon w yo, ansanm ak Bondye. Se lè sa chanjman an kòmanse. Se lè sa transfòmasyon an kòmanse. Yo aprann nou pou nou chache siksè vizib e montre pwogrè nou yo. Men travay an kachèt se yon bagay sakre. Gen transfòmasyon ki ap fèt lè pa gen moun ki ap gade, lè w p ap fè anyen pou fè moun wè. Se lè sa Bondye fè gwo travay anndan w, lè se sèlman ant ou menm avè l, lè pa gen distraksyon, lè pa gen fè wè. Gen yon rezon cheni pa tounen papiyon an piblik. Yo kache nan yon kokon, yon espas kache kote moun pa ka wè jan yo ap defèt pou yo refèt. Pa deyò pa sanble gen anyen ki ap regle, men pa anndan gen yon nouvo vi ki ap transfòme. Se menm bagay la silans kapab fè pou ou. Li pèmèt sa ki ansyen yo kreye espas pou bagay nouvo ranplase yo. Lè w ofri tèt ou liks pou fè silans, ni nan nivo fizik e espirityèl, se lè sa ou kòmanse tande sa ki vrèman enpòtan. Se lè sa ou ka tande pwòp vwa pa w, lwen tout vwa ki ap konpare w, ki ap jije w. Se lè sa ou ka tande vwa Bondye pi klè, e se lè sa tou ou plis ka wè klè kou dlo kòk desten ou sou latè. Se lè sa ou ka wè ki pati nan vi w ou dwe soumèt olye w kontwole, ki pati ki merite geri olye kache. Transfòmasyon nan silans pa janm fèt nan prese. Li pa gen yon orè, li mache selon vitès lagras. Bondye p ap presipite pwosesis ou a. Kè l pa cho pou rezilta yo. Li plis enterese de kòman w ap transfòme olye vitès transfòmasyon an. Pafwa transfòmasyon mande pou kraze e refèt. Men, jan de travay sa yo pa fèt nan bri, nan aplodisman. Yo fèt an silans, ak dlo nan je. Se nan moman silans yo w ap konnen kisa ki konte tout bon vre. Lè tout moun fin ale, lè bri yo diminye, se lè sa w ap konnen kisa ki vrè, kisa ki fo. Sa se yon kado. Se nan moman silans ou ka wè klè. Lè sa ou kòmanse wè tèt ou yon lòt fason. Pa jan lòt moun wè w, men selon jan pawòl Bondye di ou ye. Idantite w pa lye ak sa w fè ni ak sa moun di. Ou pa moun ou te ye a, ou se yon moun nouvo. E pwosesis sa a, transfòmasyon sa a, se yon bagay sakre. Ou pa bezwen fè gran gòj montre kwasans ou, ou pa bezwen pwouve ou geri. Kite rezilta yo pale pou kont yo. Kite letan montre sa ou t ap bati an silans. Lè w vrèman transfòme, ou pa bezwen validasyon. Ou gen yon konfidans ki pa bezwen konfimasyon. Ou jis konnen. Ou jis santi l. Mond lan ka tante pou pwouve valè w, montre w ke w ap regle yon bagay, ke ou vin kichòy, men lè transfòmasyon an vrè, ou pa bezwen prese pou revele anyen. Pa gen okenn pyebwa ki bay fwi jou yo plante l la. Li grandi an silans. Rasin li antre fon kote moun pa kapab wè. Li pran fòs anba tè avan menm li parèt pou moun wè. Donk pa meprize moman silans yo, pa eseye evite yo. Anbrase yo. Pafwa silans se pwoteksyon. Bondye sere w pandan li ap geri w. Li desann bri yo pou yo pa distrè w pandan li ap fè travay enteryè nan ou. Silans lan se pa yon pinisyon, se preparasyon. Se kote sakre transfòmasyon an kòmanse. Se kite Bondye fè nan ou sa li menm sèlman kapab fè. Matirite espirityèl se rekonèt tout bagay gen yon tan. Se konnen pawòl se semans, depi w fin di yon bagay li pran rasin. Matirite espirityèl se pa mande sèlman si sa w ap di a vrè, men tou èske li nesesè? Èske li itil? Èske se lachè oubyen se lespri ki ap pale? Nenpòt moun ka reyaji, men li mande kouraj ak sajès pou respire e pran rekil. Lè w ap mache ak Lespri a, ou konnen tout batay pa pou ou. Se pa responsabilite w pou korije tout ofans, tout priyorite w se pwoteje lapè w. Gen yon diferans lè yon moun fè silans paske l pè ak lè yon moun deside metrize tèt li e rete poze. Perèz evite konfli pou l ka rete an sekirite, men gen moun ki gen retni, ki rekonèt yon konfli, men ki chwazi pa angaje l selon mond lan. Sa pa vle di ou fèb, sa vle di ou atenn matirite. Sa vle di ou rive nan yon nivo kote idantite ou pa lye ak aplodisman oubyen ak validasyon. Pafwa pi bon repons lan se pa bay repons. Pa paske ou pa konn sa pou di, men paske ou konnen mo pa sifi. Pa paske w admèt defèt, men paske w deja ranpòte batay enteryè a.